mache nan priz moun tande. Sispann ploge nan lanmou moun tande. Ou pa wè lè w branche nan priz moun, lè moun nan pa gen lanmou lakay li, lè moun nan bay tèt li yon blakawout, ou pa wè ou menm ou gon blakawout ki antre lakay ou tou. Sispann apiye sou moun. Sispann fè laplanch sou moun. Sispann kwè nan moun 100%. Se ou menm avèk Jezi. Se pou di c'est moi et mon Jésus. Alelouya. Apiye w sou Bondye. Se sèl nonm ki pa janm pa gen lanmou lakay li. Se sèl nonm ki pa janm chanje tanperaman. Se sèl nonm, alelouya, li p ap gade w tankou yon fatra. Ou pa wè lè w ap viv avèk yon moun depi moun nan wè w twòp devan je l, ou vin tankou yon fatra devan l, se paske w te ploge nan plòg li, se paske se lakay ou. Jèn gason m yo, jèn fi yo, mwen vin pote ti konsèy sa ba nou. Mwen wè se youn nan bagay ki bay anpil pwoblèm. Moun ap chèche lanmou. Oh, mari m meprize m, mari m pa gade m pou anyen, madanm mwen pa gade m pou anyen. Depi w wè sa rive lakay ou, sa vle di, moun sa k ap maltrete w la, ki pa gade w pou anyen an, sa vle di manman l, yo pa t gade l pou anyen nan kay la. Papa l, yo pa t gade l pou anyen nan kay la. Sa w wè moun nan remèt ou, se sa l te konn ap jwi lè l te timoun, lè l t ap viv avèk manman l, lè l t ap viv avèk papa l. Li pa t janm jwenn lanmou nan men moun sa yo, e tout jounen moun sa yo gen yon dan di, tout jounen moun sa yo ap goumen antre yo, tout jounen moun sa yo ap goumen, y ap voye pawòl monte, pawòl desann. Men kounye a kiyès ki vin peye pòt kase a? Ou menm k ap peye l. Ou menm mesye marye, konbyen sa ap koute w pou sispann imilye madanm ou nan kay la pou fanm deyò? Konbyen sa ap koute w pou sispann ba madanm ou mepri? Pou sispann meprize madanm ou? Konbyen sa ap koute w pou gade madanm ou tankou moun nan kay la? Pafwa, li kouche bò kote w, ou pa menm wè si se yon moun ki kouche bò kote w, ou pa pran l pou anyen, ou pran l pou tankou yon pil fatra k kouche bò kote w. E tandiske manman l te pale l, papa l te pale l, yo pa t vle w, men li menm, a volonte pa l, li ranmase w, li pran w, li konnen ke li pral fè yon vi avè w, li konnen bagay yo pral vin pi meyè pou li, epoutan, menm moun ki te parèt tankou yon mouton an, li parèt tankou yon lyon. Konbyen sa ap koute w pou fè l sispann kriye? Konbyen fwa, hein? Konbyen sa ap koute w? Li fè pitit pou ou, li fè manje pou ou, li kouche avè w. Konbyen sa ap koute w? Gen de maryaj ki konn rann ou pèdi manman w. Gen de maryaj ki konn rann ou pèdi papa w. Gen de maryaj ki rann ou pèdi yon fanmi w. Tèlman fanmi an pa dakò de jan w ap viv la. Tèlman fanmi an pa dakò de sitiyasyon ou vin ye a. Manman an oblije bay vag, li oblije, anfen, li fè yon fason, li viv avèk kè sere pou l kapab ale pi vit, paske l pa ka wè w nan sitiyasyon w ye a. Mari yo, nou responsab. Madanm yo, nou responsab. M pa wè sa k fè de moun pa ka viv. M pa wè sa k fè de moun fin di yo renmen, yo fin marye, yo di I do, lè fini ou tande de twa jou, yon lòt moun antre nan fwaye a, li vire bagay la. Se tèt nou ki fèb oubyen se kanpe n pa ka kanpe devan peche? Marye k ap kriye. Gade anpil madan marye k ap rele. Gade anpil fi senti mare nan vant. Anpil ki gen pitit. Kote yo pran pil manti. Yo pran pakèt manti, yo pran imilyasyon nan fwaye. Gen anpil fi k pran sipriz. Se pa konsa bagay la te ye. Gen anpil fi k ap rele. Gen anpil fi k ap plenyen. Gen anpil fi ki anvi fou. Gen anpil fi k anvi touye tèt yo. Yo pa konn kisa pou yo fè paske paran yo te pale yo. Gen lapè nan Jezi. Gen lavi nan Jezi. Gen repons nan Jezi. Yon mari ka jete w. Yon mennaj ka jete w. Yon mari ka di l pa bezwen w. Men Jezi p ap janm di l pa bezwen w. Vin jwenn Jezi. Ou menm jèn fi ou desi. Wi, Jezi konnen w desi.